Sa k pase, kòman nou ye? Non pa m se Debilive JM, se toujou yon plezi pou nou jwenn nou sou paj sa, sou chanèl sa ki se egalman Debilive JM. A raple ke depi w fèk rive chanèl sa, nou swete w byenveni, ou lakay ou, fè sa ou vle, avèk respè e disiplin of course. E semèn sa, kòm nou toujou di l, nou parèt tout kò nou, nou pa lèd ti gason, hein. E l'affaire de David B. Alò, David B se ansyen chantè Sinik Mizik, ansyen, alò, le nouveau, ou du moins l'actuel chanteur de Style Groove de Paris. E nou konnen David B fè anpil bagay tou nan HMI la, li fè anpil featuring, alò, m pa di featuring, li fè anpil pasaj nan kèk bal k ap jwe. David B toujou enpresyone moun, notaman avèk la fòmasyon Klass. Ebyen, e semèn sa la, David gen yon dosye ki tonbe sou do l ki trè cho, se yon dosye a cho, e ta sanble, ta sanble, je dis au conditionnel, ta sanble David B gen yon pitit an Ayiti ki gen anviwon 10 lane, atis lan pa okipe pitit lan. Ok, 10 lane, atis lan pa okipe pitit lan. Donk, sa ke n pral fè, nou pa renmen voye moute. Nou gen yon nòt la ke nou pa ka verifye otantisite nòt lan, paske se yon nòt ki difize pa yon medya. Alò, e bon, si l difize pa yon medya, se si e li gen yon sòt dotantisite ladan l. Alò, medya ki difize l lan se PV News 509. Mèsi a PV News 509. Alò, mwen te wè l sou plizyè platfòm deja, men m pa t ka verifye otantisite l. Men mwen pral fè yon ti pale de sa kanmenm jodi an. Alò, e foto w ap gade sou ekran an, se foto e David B a dwat e la petite fille du côté gauche. Alò, se David B a dwat e tifi an sou bò goch. Mwen pral li yon nòt, nòt sa soti egalman de Joseph Bora Smiley ou Smiley, sa depan de jan moun nan chwazi pwononse l. Si m di Smiley, se definitivman an anglè, menm si pa gen i an avan Y lan, men Y lan m panse ke se Smiley kanmenm. E David B nan cho wi mezanmi. Kot David B pran la Letènèl? Kote David B soti a bagay sa vin tonbe sou do l la? E selon Joseph Bora Smiley, m ap li nòt lan tekstyèlman jan l ye an, David B, mwen deside soti nan silans mwen. Konn sa w di yo mwen te bay vag, mwen te bay vag wi paske ou te fè menas mwen te bliye w, men mwen vin aprann ou te, mwen vin aprann ou se te nan krèy ou, se te nan krèy ou te pran m, bagay sa fè m mal anpil. Oh my God! Ou fin lage yon pitit sou bra m, ou pa okipe l epi ou gen kouraj w ap pale tenten sou mwen ankò. Men pitit ou a pral genyen 10 an. Wow! Ou pa janm fè anyen pou li, epi ou se sèl moralis sou nèt la. Mwen panse aprè tout tan sa a ou pa t wè timoun ou te vin Ayiti an out la ou mande Tati, oh, mwen Davi fè demach kanmenm. Ou mande Tati, ou bezwen wè Tati m, ou bezwen wè timoun nan. Tati fè m desann avèk timoun nan, Tigwav, ou wè timoun nan anfas, ou wè timoun nan fas a fas, ou fè sanblan w ap kriye. Kòmsi se konsyans ou genyen. Poutan manti ou mawon jiskaske ou ale pa gen moun ki wèw ni tandew David B pitit gen lespri kounya tande sèl sam ta diw okipe pitit ou an mesaj sa se yon note ki soti pa Joseph Bora Smiley or Smiley depandaman jan ke yo pwononsel alò men sa kem pwal di nan note lan. Donk w ap gade e dezyèm foto ke m mete sou ekran e se foto kote ti pitit la vrèman sanblerè, n ap di l kondisyonèl, sanblerè se ti pitit lan ki sou kwis Davi e n ka wè nan vizaj Davi vrèman e l ap kriye, l ap, alò m pa konn si se kriye l ap kriye ou di mwen si se kontan l kontan. Dèfwa se pa tout kriye, se pa tout kri ki kri de jwa ou di mwens kèlkonk. Ok, donk sa ka rive se kontan atis lan kontan, epi l ap kriye. Donk, an se sans, nou ka remake sa. Alò, kisa n pral di? E David B se yon moun ki trè koni sou rezo sosyo yo. E David B se yon moun ki bay anpil konsèy sou rezo sosyo yo. Èske se pitit Davi vrèman? Èske se pitit David B, pou n pli presi, lè n di David B, se David Estilus, l'actuel chanteur de Style Groove et l'ancien chanteur de Cynic Music, e ki fè anpil ti featuring avèk djaz, sitou lè y al jwe a Paris. David B toujou byen reprezante konpa dirèk lan. Èske se pitit Davi? David B. M ap di Davi. Èske se pitit David? Nou pa ka di wi se pitit David. E paske nou pa gen yon ADN, ou di mwens yon tès ADN, pou ke n konfime ke se pitit David. Men si n ap gade e ekspresyon, si n ap gade imaj yo, e David ankò sou bò dwat e ti pitit lan sou bò goch, e nou kab remake gen yon trè karakteristik antre yo de an. E ou kab remake se prèske menm fontèn nan, menm tounen an, e bon, menm bouch lan tou, menm bouch lan tou, ou kab remake gen yon ti David B ladan l. Mwen pa la pou m jije pèsonn, paske m pa yon jij, men, e videyo w ap gade la an menm tan tou, se David k ap featuring avèk Klass Paris. Ok, donk, e dezyèm vwa videyo w ap tande a pa anba a tou, e se Konsyans, se videyo David ankò featuring Klass a Paris, alò pa Paris non, se an Frans, m pa raple m kote a egzakteman, men se sa w ap gade la. Èske vrèman se pitit David? M panse ke si se pitit David, David gen yon devwa pou l ta fè yon eskiz piblik, kòm yon moun k ap bay de konsèy sou rezo sosyo yo, kòm yon manm enfliyan ki kwè nan fanmi, ki kwè nan respè e le dwa dè fanm. M panse se t ap yon reyèl plezi pou David ta moute sou entènèt lan, fè yon eskiz jeneral e prezante, alò si l kapab e gen posibilite an, menm desann Ayiti, prezante pitit li a o gran piblik. Paske e ou pa ka gen yon timoun ki gen 10 an e kòm tèks lan di, kòm yon gwo moralis sou lè rezo sosyo, donk ou pa okipe pitit ou. Sa ka rive moun nan di l pa okipe l e poutan bon, nou konn bagay yo, David k ap pran swen pitit li trè byen. Men pa kont, moun nan ka chwazi, ou di mwens Smiley, m di moun nan, se paske m pa ka konfime otantisite sa, moun chanje non yo sou rezo sosyo tout tan. Donk, m pa ka konfime egzakteman se sa l ye, men m panse ke avèk le tan, David, si se pitit ou, m swete ke ou retounen e al pran swen pitit ou. Donk, yon timoun ki pral gen 10 an, ki pa leve ak papa l, donk ou konnen sitou se yon tifi, ou konnen ki wout sa kapab pran, e ou konn sa trè byen, e ou toujou ap valorize fanmi sou lè rezo sosyo. Konsèy pa m pou ou David, al pran swen pitit ou, al mete kò w nan lari, al pale, al jwenn kontak moun yo. Bon, se si ke w genyen kontak yo deja. Donk, al refè kontak yo e pote yon ekskiz jeneral. E lè sa, w ap pwouve vrèman ke w gen konsyans, ou se yon papa ki care, ou se yon papa ki renmen pitit li, menm jan ou renmen lòt ti pitit ou an, ou toujou ap afiche avèk li. Mwen ta swete ke ou afiche avèk li tou. Ebyen, sa n pral tande la, se David B. Konsyans. Tankou mwen di l, mwen ta swete ke David B pran konsyans si e sèlman si se pitit li vrèman, pran konsyans al okipe pitit ou, lè sa jenès lan ap toujou konsidere w kòm moralis, kòm yon moun k ap bay bon konsèy, kòm David Estelis di David B, lòm. Nèg kouraj lan. M konnen w gen kouraj, m konnen w ka fè sa, m konnen ou gen sa lakay ou David B, ou kab toujou e fè l prèv de grandè lan, rele, fè eskiz, prezante pitit ou ba laprès kòm on pèsonn e koni, ou kab toujou fè sa. Nou swete w deja bòn chans e konnen w gen yon tifi, yon ti gason, ou gen yon tifi, yon ti gason, ou gen yon pè, donk mwen swete w ke Bonne continuité mon frère. Men si se ta pa pitit ou tou, m swete moun ki fè sa ou fè yon gran tò a David B. Si pa ta se pitit, si l pa ta pitit David B. Ou ta fè atis la yon gran tò, ou pa bani ou di mwens salir imaj yon pèsonalite piblik konsa. Mwen kite n la avèk David B, Konsyans, avèk la fòmasyon Klass, konsyans pou n pran pou peyi n chanje. M espere ke atis lan, si se pitit ou, pran konsyans, rekonsilye avèk fanmi l, pran swen l. Que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse. Jis avan ke m ale, pa bliye klike sou ti bouton like lan, ou wè l deja, klike sou like, share, subscribe, lè sa ou pap janm rate anyen. My name is The Believer JM, J for Johnson, M for Mia. God bless you all. Take care and stay safe. M ale. Jodi a kè m pa kontan twòp. Sitiyasyon pa ban m danse. Bon, men koral la. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Tout moun ansanm. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. A l'unisson, tout le monde en chœur. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Fò ti bese pou m tande koral la. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Tout moun chante avè m. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Tout moun, ouvè gòj nou. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. E pa Jovenel k ap fè pou nou, non. Konsyans pou n pran pou peyi n vanse. Se pa Martelly k ap fè pou nou. Konsyans pou.